Bon 5 minit deyò. Oh, pita m gon bagay m al regle, men fò m ta m eseye rele misye. M pa wè misye non. Hey, timoun, che m pale w. A pa menm dous menm, y ap rele w, w ap fè makak konsa. A pa menm dous menm, y ap rele w, w ap fè makak. Se depi maten m chita la, m poko wè kote pou m fè la non. Bon, m pral sòti, depi maten m poze m la, m poko wè kisa pou m fè. Ban m fè yon 15 minit la ankò, apre sa m a chèche kote m fè. Oh, bonswa, kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Mwen anfòm wi. Bon, m panse ke sòti m ta pral sòti, m sezi m wè w rive bò isi a. M pa ka, m t ap vini, lè m ap vini an, m rankontre yon ti avadra bò wout la. Oh, vini m pale w, lè m pral kote, oh, m pa menm dous menm. Kisa li di w, ou pa menm dous? Non. Oh, cheri, eskize m, mwen menm ki te pou fè w dous. Chita tande. Wè la, sa m pral fè a, vakabon pa an dwa ranse ansanm avè w ankò. M pa ka yon sitwayen pou vakabon ap pran sa pou mennaj mwen. Talè cheri, m ap vini. Pou m gen mennaj mwen, pou l di oh, m pa menm dous. Se kòmsi se nan mwen li t ale deja ki fè m pa menm dous la. Mwen gade m wè si mennaj ap tann mwen. Mwen gade m ap tann mwen. Mwen wè li deplase. Lè l vini, li pa fè m dous. Mwen gade. Cheri wè la, vakabon pa pral ranse ansanm avè w ankò. Ou gen pou dous, fò ta di e siwo. Kèt, gad on pawòl mesye. Dlo dous sa, sa sou ou, fò dlo dous pou vakabon pa ranse ansanm avè w ankò. Ok, ou wè la cheri, ale. Depi ou wè l di l konsa ou dous konnya, tande di l.